Jodi a nou pral pale de senti prensipal astewoyid la. Se yon disk gaz ak pousyè k ap vire sou li menm ki fini pa transfòme l nan sistèm solè nou an. Se konsa ke matyè ki te gen twòp moman sinetik pa t rive tonbe anndan mitan disk pousyè ak gaz sa a pou yo t al jwenn solèy la ki t ap fòme a. Matyè ki te rete pa deyò pito nan disk pousyè a gaz la te fini pa efondre pou yo te fòme sa astwonòm yo rele planetesimal yo, ki fèt ak wòch ak bout metal. Ebyen, se planetesimal sa yo ki pral antre an kolizyon youn ak lòt pou yo bay planèt, planèt nèn ak pi gwo lalin ki gen nan sistèm solè nou an. Men konsa tou, yo bay yon bann ak yon pakèt mòso wòch, debri wòch ak pousyè. Genyen nan planetesimal sa yo ke gravite kèk planèt tou rale sou yo e mete yo an òbit otou de yo. Planetesimal sa yo tou tounen lalin planèt sa yo. Tankou sa te fèt pwobableman pou Deyimòs ak Fobòs, de lalin planèt Mars yo. Jiskanojou, rès planetesimal yo la toujou. Men, astwonòm yo pa rele yo planetesimal ankò. Yo rele yo pito astewoyid, oswa planèt minè. Men atansyon, fò w pa konfonn yo avèk planèt nèn. Se nan lane 1801 ke yo te dekouvri Serès, ke astwonòm yo pral dabò klase kòm astewoyid, epi an 2006, y ap reklase l kòm planèt nèn. N ap gen pou n pale sou planèt nèn yon lòt jou. Nan lane 1802, astwonòm yo te vin dekouvri yon lòt astewoyid yo rele Palas, ki gen yon dyamèt de 600 kilomèt. Li pi piti ke Serès ki mezire 1000 kilomèt anviwon. Pral gen lòt astewoyid yo pral dekouvri nan menm zòn nan, tankou Jinon, Vesta ak lòt ankò, toujou nan menm zòn nan, ant òbit planèt Mars ak planèt Jipitè, a yon distans ki anviwon antre 2 e 2,5 inite astwonomik. Yon inite astwonomik egal a 150 milyon kilomèt. Rejyon nan sistèm solè a kote nou jwenn pi plis astewoyid yo rele senti astewoyid. Nan lane 2007, te gen yon sonn espasyal la NASA te voye vè 2 astewoyid ki pi masif yo, Vesta ak Serès. Sonn nan te rele Dawn. Se konsa nou te rive jwenn yon seri de bèl foto de astewoyid Vesta nan lane 2012 ki revele ke emisfè nò li chaje ak kratè. Emisfè sid la parèt pi jèn ke emisfè nò a paske sifas li swa, li pa gen tout kratè ke emisfè nò a genyen. Nan pòl sid Vesta nou jwenn tou yon mòn ki monte jiska 20 kilomèt daltitid, pi wo menm ke mòn yo rele Mauna Kea an Away sou Latè. Dawn te menm voye enfòmasyon sou Vesta ki fè nou konprann ke astewoyid sa te gentan sibi diferansyasyon, sa vle di nan epòk pase yo, lè li t ap fòme, eleman ki pi lou yo tankou fè te gentan rasanble plonje desann nan nwayo l, e wòch ki pi lejè yo te rete anwo, yo t ap flote sou sifas li pito. Aprè lòt foto ak analiz ke Dawn te fè sou Vesta, li te finalman kite òbit li otou astewoyid sa pou li te rive bò kote Serès nan lane 2015 kote li te fè menm travay sa yo. Nan diznevyèm syèk la, astwonòm yo te gentan dekouvri anpil astewoyid. Toudabò, yo te konn dekouvri yo ak teleskòp dirèkteman pandan yo t ap swiv de prè syèl la pou tout zetwal ki pa ta parèt twò klere e ki pa ta nan okenn katalòg. Yo te rive dekouvri pou pi piti 300 astewoyid kòmsa. Men, nan lane 1891, kidonk nan menm diznevyèm syèk la, nan epòk teknik fotografi fèk parèt, gen yon astwonòm yo te rele Max Wolf ki tou pwofite itilize teknik foto sa nan obsèvasyon syèl la. Se konsa yo kontinye ap dekouvri plis astewoyid toujou. Wolf pou kont pa li te dekouvri 228 astewoyid ak teknik sa yo vin rele astwofotografi. Dekouvèt sou dekouvèt, plis astewoyid ap dekouvri. Gen yon katalòg ki kenbe tout referans a ti kò sa yo ki pi piti ke planèt. Yon katalòg espesyal ki nan Minor Planet Center nan Massachusetts. Selon katalòg sa a, nan mwatye lane 2014, 644 000 astewoyid te konfime. Bon, de nos jours, plis konfime toujou. E, gras ak tout obsèvasyon sa yo, astwonòm yo vin konprann ke Serès, astewoyid ki pi gwo pami yo, reprezante 30 pousan nan mas tout astewoyid yo. Sèlman twa pami yo, Serès, Vesta ak Palas, gen yon dyamèt ki plis ke 300 kilomèt. An reyalite, fò nou konprann ke plis gwosè ap diminye, plis kantite yo ap ogmante. Pa egzanp, sèlman 41 astewoyid gen yon gwosè ki ant 200 e 300 kilomèt. Gen 250 ki pi gwo ke 100 kilomèt de dyamèt. E ka gen plizyè dizèn milyon ki mezire omwen yon kilomèt. Lè n ap analize modèl ki pi resan nan fòmasyon planèt nan sistèm solè a, sa vle di modèl Denis la, nou wè ke nan epòk fòmasyon sa a, jèn planèt Jipitè te gen yon trajektwa ki te mennen li jous nan zòn kote senti astewoyid la ye. Sa te kreye latwoublay nan zòn nan paske planèt Jipitè masif anpil e enfliyans gravitasyonèl li te pwovoke ejeksyon anpil nan planetesimal ki te nan zòn nan, sa ki te anpeche yo vrèman rasanble yo efikasman pou yo te fòme yon kò ki pi gwo. Men, modelizasyon enfòmatik la fè nou konprann tou ke menm si tout planetesimal sa yo te rive rasanble, yo t ap gen sèlman yon dyamèt de 1500 kilomèt, swa anviwon 12 pousan sa Latè, oswa de tyè Pliton, ou menm mwatye Lalin nou an. Kidonk, kò sa a ki t ap kreye a pa t ap janm yon planèt. Bon, planèt Jipitè pa nan zòn senti astewoyid la ankò, kidonk gwo latwoublay gravitasyonèl li te bay la pa la ankò. Men, li toujou gen enfliyans gravitasyonèl sou rejyon an, paske, pa bliye, aprè Solèy la, se Jipitè ki gen pi gwo mas nan sistèm solè nou an. E, pifò nan astewoyid yo ap òbite otou Solèy la ant Mas e Jipitè. Gen astewoyid ki andeyò senti astewoyid la wi. Men, m ap repete l, pifò nan astewoyid yo ap òbite otou Solèy la ant Mas e Jipitè. E nou gen pou nou pale sou astewoyid ki pa nan senti prensipal la nan yon lòt videyo. Mèsi dèske w te swiv ti pale sa a sou astewoyid yo, prensipalman sou senti prensipal astewoyid la. Pa bliye abòne w sou chèn nou an e klike sou ti klòch notifikasyon an pou w pa rate lòt epizòd yo. Non pa m se Kaptenn Astro. A byento, mèsi.